konn si m gon ti fanm nan zòn nan la, se tankou jere lan kakòk kakòk. Gen de pawòl ki tou otomatik, ban m di w yon bagay. Tankou gon ti bèl fanm konsa, ou di l konsa, cheri, ou tèlman bèl, si m te Jezi m efase tout peche w deja m voye w nan syèl. E lè w di lalimyè, li bon tou. Ou toujou ap voye fanm nan syèl. Men sa m pot vann nou la. Nenpòt moun gen kòb la achte l. Oh, m gen dwa pa ka achte l pou tèt mwen, m ka achte l pou madanm mwen. Mwen achte l non. M bèl ti koulè. Tèlman tenten sa twonpe m, m ta pa achte l. Talè w gen la. Ti woz sa. Konbyen, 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 konbyen? 150 dola. Ayisyen? Ki bagay ayisyen sa Jimmy? W ap fè m fè kòlè a. California k fè l wi. M ba w, m ba w 150. M ba w 80 dola pou li. Ah, ou pap ka piti. M ba w 90 dola pou li. Ou pa t konn Jimmy? M ba w 100 dola, m ba w 100 dola. Bon, m te konn menm vann JJM pou 100 dola. M ba w 150. M ba w 150. M ba w 150. Talè m bay se vòl, 150 vre. 150. Ah, m ba w 170 dola pou li. Ah, bon, m te konn menm bay JJM. Sa m JJM. M ba w 200, m ba w 200 pou li, 200. Ah, bon mwen. 220, 220, 220, 220. Ah. 220. Epi atann nou. Ah, m ba w 220. Si w pran telefòn nan, ou konprann? Ou mèt ban m 200, m ba w 250 dola kounya la. M renmen l. Sa m fè? Flanke m ni sa pou fè ankò la. Ah, m ap bay 300 dola. Pran kouraj non, manman. Pran kouraj non. Pran kouraj non. Kòman w di w bay JM ou gen kè w ap achte l pou 300? Ah, m ap achte l pou 300. Ou wè, bon, m konbyen sa? Bon, m ap pran l pou 400. M ap pran l pou 400. Ban m JM, sa vle ban m kòb la, ban m kòb la. M bay 500 dola pou li. M bay 500 dola pou li. M bay 500 dola pou li. Wa yo! Solèy la genlè te desann nan tèt li.